La tendresse et de la compassion. Rendez ma joie parfaite en vivant en plein accord. Ayez un même amour, un même cœur, une même unité de pensée. Ne faites rien par esprit de rivalité ou par désir d'une gloire sans valeur, mais avec humilité, considérez les autres comme supérieurs de vous-mêmes. Que chacun de vous, au lieu de regarder à ses propres intérêts, regarde aussi à ceux des autres. Verset 5 pour terminer. Que votre attitude soit identique à celle de Christ. Que votre attitude soit identique à celle de Christ. E maten an legliz, nou vle pale ou yon ti kras de mo sa ki se imilite. M vle pale ou yon ti kras de mo sa ki se imilite. Dans liv Actes des Apôtres, chapitre 2 et chapitre 4 lan, w ap wè aprè ke legliz lan, ou di mwens m kapab di, pwomès Bondye fin etabli sou apot yo. Paske Bondye te fè apot yo, pli presizeman disip yo, yon pwomès ke l ap repann Lespri l sou yo. M ta renmen w la avè m maten an legliz. Li di ke m va repann Lespri m sou nou. E se konsa, jan ke Bondye te di l lan, jan ke mèt nou an te di l lan, li te ta pral fèt konsa. Epi aprè yo fin resevwa Lespri de Dye, e yo rele sa Pannkòt. Epi Pyè pral preche, 3000 àm pral vini a la repantans. Aprè 3000 àm pral vini a la repantans, nan liv Actes des Apôtres lan, evanjelizasyon pral fèt e pral gen legliz ki pral fonde. E legliz sa pral pote non legliz primitiv. E ou pral wè nan liv Actes des Apôtres lan, m ta renmen w chache l pou li ansanm avèk nou. Maten an, Actes chapitre 4. Nan liv Actes des Apôtres lan, se konsa, ann pran nan chapitre 2, nan vèsè 41, kote pawòl la di ke yo te resevwa pawòl la, yo te batize. Anviwon 3000 pèsòn te vini a la repantans. Enben, yo t ap pèsevere nan sa ki gen rapò avèk ansèyman apot yo. Se pilye fondman legliz la. Yo t ap pran ansèyman, yo te rete nan kominyon fratènèl. Yo te rete nan fragman di pen. Epi, alapre yo di, yo t ap priye. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke legliz Assemblée de Dieu Tabernacle Ebenezer itilize fòmil sa. Paske nou pa gen pwoblèm Bondye pa bò isi. Men pwoblèm ke nou genyen pa bò isi, nou gen yon pwoblèm imilite. Nou gen yon pwoblèm de kominyon fratènèl, nou gen yon pwoblèm de fragman di pen. C'est sûr ke nou priye. E ankò nou kapab di nou gen yon pwoblèm de ansèyman. Paske pawòl la di ou va konnen pawòl la. E pawòl la li menm li va ba w lavi. Pawòl la li menm li va libere ou. An se sans, pou ke legliz lan te kapab grandi, e ou pral wè nan vèsè avan yo, kote la di Senyè a ajoute chak jou legliz lan moun ki sove. Senyè a ajoute chak jou legliz lan moun ki sove. Rezon, se paske l te jwenn fidèl legliz yo nan pataj. Li te jwenn fidèl legliz yo nan kominyon. Li te jwenn fidèl legliz yo nan fratènite. Li te jwenn tou fidèl legliz yo nan imilite. Maten an, li enpòtan, jan ke Filip t ap ansenye avèk pèp filipyen an, pou l t ap di yo ke yo dwe enb, paske imilite presèd laglwa. Nou ap tann ke Bondye li menm li fè mirak, mèvèy. Nou ap tann ke pouvwa li, pwisans li manifeste nan mitan nou. Men pou sela, nou dwe enb. Nou pa dwe kite ògèy pote nou ale. Paske otè la di, kote Bondye reziste aux orgueilleux, men li fè gras aux humbles. Ebyen, nou antanke fidèl, nou dwe enb. Se imilite ke Bondye li menm l ap mande nou maten an. Li bezwen jwenn nou, men li vle dabò ke nou enb. E se sa k fè, e nan liv Filipyen an, li di ke pa fè anyen de patipri, pa fè anyen avèk ògèy, men konsidere lèzòt kòm odesi de vou. Se sa wi li di. Li di nou pa dwe fè anyen de patipri, nou pa dwe fè anyen de ògèy, men nou dwe konsidere nou youn lòt odesi de nou. Gon otè ki di ke tout ce qui s'assemble ressemble. Poutan ke nou asanble vre, men nou pa sanble. Se imilite ki pral fè nou sanble. Tout fwa ke nou reyini, nou asanble, nou pa sanble, Bondye ap toujou p ap kapab jwenn nou. E se sa k fè w pral wè kote ke dan lansèyman, lòske Jezi Kris te avèk disip yo, yo pa t kapab detèmine, yo pa t kapab idantifye Jezi Kris e disip yo. Rezon se paske Jezi Kris te sanble ak disip yo, disip yo te sanble ak Jezi. Maten an, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou dwe sòti nan espri de ògèy sa ki anbarase nou youn lòt, ki pèmèt ke nou pa sanble nou youn lòt, ki pèmèt ke nou pa viv nou youn lòt, ki pèmèt ke nou youn lòt nou pè lòt, ki pèmèt ke nou youn lòt nou pa sanble ak lòt, ki pèmèt ke nou youn lòt nou gen gwo kontrent, gwo difikilte, gwo baryè pou nou viv ansanm. E sa tou, li pote yon gwo dezolasyon nan mitan nou. Nou vin pa gen lanmou pou legliz lan. Nou vin pa gen lanmou pou etid, nou vin pa gen lanmou pou sèvis de priyè yo. Nou vin pa gen lanmou pou dimanch maten yo. Paske kè nou anfle dògèy. Nou youn pou lòt. Pa gen soumisyon nan mitan nou. Nou pa sanble vre. Nou pa sanble vre. Pandan ke nou ap chante nan koral la, nou pa sanble vre. Pandan ke nou nan gwoup la, nou pa sanble vre. Men maten an, pawòl la di ke Jezi Kris ap vin de yon legliz ki sanble. Yon legliz ki sanble. Se sa wi, se pa yon grenn moun Jezi Kris ap vin dèyè. Se legliz la l ap vin dèyè. Enben fòk legliz la sanble. Fòk li jwenn legliz la nan kominyon. Fòk li jwenn legliz la nan fragman, nan fragman di pen. Se sa ke apot Pòl t ap di avèk legliz Efèz nan Efezyen chapitre 4, li di yo dwe mache avèk dousè. Avèk dousè. Yo dwe viv nan imilite. Rezon k fè lidè a t ap di legliz la yo sa de la Bib, se paske li enpòtan pou ke legliz la ini l. Li enpòtan pou yo youn lòt viv enb. Pou nan fanmi yo, nan fwaye yo, gen imilite, pa gen ògèy. Pou nan dirijan yo, responsab yo, pou yo youn enb, pou pa gen ògèy. Pou dyak yo sanble ak predikatè yo, Pou predikatè yo sanble ak ansenyan lekòl dominikal yo. Pou gwoup òm, gwoup dam, pou nou tout nou fè yon sèl. Paske se sa ke Bondye vle. Li di, sa ke mwen vle se sanktifikasyon. Kòman ke m kapab ap kouri pou m viv nan sanktifikasyon poutan m pa sanble avèk frè Ronel? Kòman ke m kapab ap kouri pou m absteni m, hein, de la chair poutan ke kè mwen anfle dògèy? Labib ansenye nou ke nan Jenèz chapitre 16, e ou pral wè istwa Abraram, Aga e Sarayi. E nou konnen istwa sa byen. Men nan liv Jenèz chapitre 16 la, nan menm nan chapit sa, nou pap gen tan chache li. Gon dyalòg, gon kominikasyon, gon relasyon pral fèt nan liv sa, nan tèks sa pi presizeman. Sarayi pral di avèk Abraram, via trè ke li steril, li pa kapab fè pitit, enben li di Abraram pran sèvant lan. Epi Abraram pral pase sejou avèk sèvant lan. E sèvant lan pral tonbe ansent. Lòske sèvant lan tonbe ansent, an palan de Aga, li pral meprize metrès lan. Enben, imedyatman l ap meprize metrès lan, enben, metrès lan pral pale avèk Abraram, asavwa Sarayi. Epi Abraram pral di, ou mèt fè esklav ou a sa ou vle. Enben, Sarayi pral mete Aga deyò nan kay la. Li mete Aga deyò nan kay la. Enben, Aga pran pakèt li, li prale nan yon lye ke l pa konnen, li pa konn kote l prale. Paske metrès li mete l deyò. Enben, Aga rive nan yon dezè. Gon zanj ki pral parèt avèk Aga. Zanj lan pral di Aga, kote w prale? Kote w prale? Epi Aga ap rakonte zanj lan koze a, l ap di, se metrès mwen ki mete m deyò. Ou konn sa zanj lan pral di Aga? Li di, ale imilye w nan pye metrès ou. Aprè l fin di Aga ale imilye w nan pye metrès ou, zanj lan di, nan sen w, nan jenerasyon w, m ap beni pwojeniti w. Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Li pa limite dans le temps et dans l'espace. Benediksyon l pou mwen menm ansanm avè w, li favorab. E l dispoze e disponib pou beni nou chak grenn. Li dispoze e disponib pou l vizite legliz Asanble Dye Tabènak Ebenezer. Men l pa jwenn Asanble de Dye Tabènak Ebenezer. L ap chache imilite lakay nou. Li pa jwenn nou nan imilite. Nou youn nou gwosye, nou lòt. L ap chache soumisyon lakay nou. L ap chache dousè lakay nou. Li pa jwenn li. Enben, si l pa jwenn li, li p ap kapab itilize l, li p ap kapab sèvi avèk nou nan fason sa. Li enpòtan maten an pou desann frè m. Li enpòtan pou desann. Se yon responsablite nou antanke lidè. E se sa k fè mwen menm, m bay tèt mwen. M desann vin jwenn ou paske m dwe sanble avè w, m gen responsablite m anvè w. M dwe sanble w. Paske se mwen k anfas ou. Si m pa sanble w tandike m anfas ou, m p ap mennen w nan syèl. Se nan pèdisyon m ap mennen w. Fòk ou kapab wè syèl la nan mwen, mwen menm k ap di w ann al nan syèl. E se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan maten an m vin ankouraje w. Ou dwe viv dans l'humilité. Paske se moun ki mouri an Kris ki viv dans l'humilité. E se sa k fè, e se gwo pwoblèm sa k ap frape e legliz yo, pa rapò avèk fonksyon yo, pa rapò avèk tach yo. Vyatè, moun nan li wo grade, li wo plase, li p ap desann. Li p ap dakò soumèt, li p ap dakò eskize l. menm ki prezidan òm, prezidan dam, ou prezidan lajenès, ou prezidan legliz la, li pa t dakò pou l imilye l devan frè l la oubyen devan sè l la pou li avanse. Dye pral di avèk David, mwen jwenn yon nonm selon kè m. Dye ap chache yon legliz de nos jours ki selon kè li. Legliz primitiv, se du passé, li te selon kè Dye e li te pwisan. Ebyen nou bezwen pwisan maten an, fòk nou selon kè Bondye. Nou bezwen fò, nou bezwen gran maten an, nou bezwen gen otorite maten an, fòk nou selon kè Bondye. Men si kè nou anfle dògèy, nou pap kapab gran. Si kè nou anfle de jalouzi, ipokrizi, lahèn, nou pap kapab gran. Si se pwòp enterè ou w ap konsidere, ou p ap konsidere enterè lòt la, ou p ap kapab gran, nou p ap kapab gran. Si se tèt ou wè, ou pa wè lòt la, ou p ap kapab gran, nou p ap kapab gran. Maten an, nou pa dwe sèlman reyini, men fòk nou sanble. Bay moun bò kote w la lamen, di fòk nou sanble. Nan 1 Pyè chapitre 5 le vèsè 5 li di, nou dwe revèti nou, nou dwe abiye avèk imilite. Fòk ou sanble avè m gason, fòk mwen sanble avè w, se obligasyon. Li di nou dwe revèti nou de imilite, nou dwe abiye avèk wòb sa. Wòb sa dwe sou nou. Otè la avanse l di, Au point nous sommes parvenus, si loin nous étions, et maintenant marchons de même pas. Si m te nan lemond, m pa t konn vle wè moun. M te gen rayisab nan kè m. M te anfle dògèy, ipokrizi t ap wonje lavi m. Men kounye a m vin jwenn Bondye, m pami sen yo. Se pami sen yo m ye la. M pa dwe gen bagay sa. M dwe renonse avèk li. M dwe yon vrè disip. Gon transfòmasyon, restorasyon ki dwe fèt nan lavi m. Li di, Revêtez-vous d'humilité de Dieu. Revêtez-vous. Li di sa. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Maten an, mes bien-aimés dans le Seigneur, pawòl la di sa, sila ki desann nan, Dye ap monte l. Sila ki gentan anlè a, Dye ap desann li. Dye ap desann li. Sayil panse pa t ap gen yon David. Men, Dye ta pral desann li. Paske l pa t enb. E se sa k fè legliz, pou ke w anlve maten an, ou dwe enb. Ou dwe enb. Ou dwe renonse ak le mwa. Gen de atitid, gen konpòteman ke w genyen, ou dwe bani yo. Paske w se pitit Bondye. Ou se pitit Bondye. E se sa k fè nan liv Filipyen an, nan chapit 5 lan, li di ke, Ayez les sentiments qui étaient en Jésus. Li di nan vèsè 5 lan, wi, Ayez les sentiments qui étaient en Jésus. Jezi pa t plen de ògèy, Jezi pa t ògeye. Lè moun movèz vi yo ap vin kote Jezi, enben nèg yo ap pouse moun movèz vi yo. Nèg yo ap di si Jezi konn moun sa yo, li pa t ap resevwa yo. Kounye a nan legliz gen yon diskriminasyon, gen yon distenksyon. M kapab salye sè sa a, m p ap salye lòt sè a. M ap byen avèk sè sa a, m p ap byen avèk lòt sè a. Men poutan l se pitit Bondye, li gen lespri Bondye nan li tou. Gen moun vi atè yo pa jwenn ankadreman legliz, yo chite, yo abandone, yo pa jwenn asistans swen legliz, yo ale. Rezon, paske n gade moun sou figi pou n fè yo, pou n pran yo an konsiderasyon. E se sa wi Dye ta pral di avèk Saül, avèk Samuel, eskize. Li di Samuel, m pa gade sa k ap frape zye, mwen menm Dye. Men m wè sa k nan kè. M wè sa k nan kè. Maten an, legliz la dwe grandi, mes bien-aimés dans le Seigneur. Pou legliz la grandi, se bòn temwanyaj nou k ap pèmèt ke l grandi. Tande byen, n a renmen sezi sa m ap di la maten an. M fini. Legliz la dwe grandi. Pou legliz la grandi, se bòn temwanyaj ou ki pral fè legliz la grandi. Kòman ou kapab konprann deyò a y ap di ke nou pa renmen, nou pa byen nou youn lòt? Kòman nou kapab konprann deyò a y ap di ke nou divize nou youn lòt? Ou panse si w al preche yon moun levanjil pou l di l vin nan legliz Assemblée de Dieu Tabernacle Ebenezer l ap vini? Pale avè m non maten, pale avè m maten. Wè, otè di nan Akt chapitre 2 a, pawòl la di chak jou, chak jou Bondye ajoute moun ki sove nan legliz primitiv. Se pa yon legliz ki te statik. Se pa yon legliz ki te esteril. Se pa yon legliz ki pa t ap kwak, ki pa t ap grandi. Se yon legliz ki t ap grandi espirityèlman, ekonomikman, sosyalman. E se sa k fè mwen menm swaf mwen pou legliz la se pou l grandi espirityèlman, ekonomikman, sosyalman. Men li dwe kòmanse premyèman sou mwen. Wi, ou kapab di sa avè m, li dwe kòmanse sou mwen. Enben se bòn mach ou, se konpòteman w, se atitid ou k ap fè l kòmanse sou ou. Nou nan menm legliz, nou nan mache a, n pa sanble. Pafwa, nou pa sanble vre. Nou nan menm legliz wi, men nan aktivite, nan travay la, nou pa sanble. Nan mache a, pa gen amoni ansanm. Poutan n nan menm legliz. Nan travay la, pa gen amoni ansanm. Poutan n nan menm legliz. Nou dwe sanble, mes bien-aimés dans le Seigneur. Jezi pral di, rezon k fè m ap di w sa, se paske se la fòs la chita. Jezi di, mwen menm avèk Papa a, mwen s on sèl. Mwen s on sèl. Jezi pral di, gen plizyè don, men s on sèl Lespri k genyen. Pa gen plizyè don e a plizyè espri non. S on sèl Lespri k genyen pou tout don yo. Dye ap rele w maten an nan imilite, mes bien-aimés. Dye ap rele w maten an nan imilite. Nou dwe pèsevere nan kominyon fratènèl. Ou pral wè nan liv lan, nan liv Ak lan, otè la di ke moun sa yo, yo al vann tout sa ke yo te genyen. Pou fè kisa? Pou pataje ansanm. Gen moun la nan mitan nou ki gen pwoblèm, ki gen difikilte. Se anba mizè pou yo mande w kontribisyon pou bay. Paske w pa kè w pa, nou pa ini de kè vre, a espri. Non men, pèmèt pa banm preche ankò. Nou pa ini de kè vre a espri. Paske n bezwen sa. Legliz la pap avanse san sa non. Nou ta sipoze prese nou youn lòt pou n pote lòt sekou. Nou ta sipoze prese nou youn lòt pou n ede lòt. Nou ta sipoze prese nou youn lòt pou n pote asistans nou ak lòt. Nou ta sipoze prese nou youn lòt pou n vizite lòt. E kounye a pa genyen l. Pa genyen l non frè. Pa genyen l. Kounye a legliz la tann. Se lòske, pa egzanp, madan dyak yo, madan pastè yo, se lòske yo genyen difikilte, se lè sa a, se moun sa yo k ap pote sekou, paske se madan dyak, se madan pastè, e lòt moun ki pa gen pèsòn nan li menm. Paske li, mari l pa dyak oubyen mari l pa pastè, oubyen li pa yon evanjelis. Li pa leve an dinite sou chè, se poutèt sa ou meprize l, ou pa pral wè l, ou pa vizite l, ou pa ba l asistans. Legliz la se la l kòmanse, e pa la men byeneme nan Lesenyè. Legliz la se la l kòmanse. Se pa la l kòmanse, se pa la. E se sa k fè Jezi pral di sa. Mwen menm m pa t vini pou moun ki te sove yo, mwen menm. Se pou moun ki pèdi yo m te vini. E pou moun ki pèdi yo, moun ki san espwa yo, moun ki pa gen pèsonn yo, se pou yo m te vini. Òfelen yo, òfelin yo, san manman, san papa yo, se pou yo m te vini. Enben gen moun sa yo nan mitan nou wi. Enben Jezi te vini pou yo tou. Pa repouse yo. Pa abandone yo. Jete rega favorab anvè yo. Nou youn lòt. Se sa k levanjil la. Ou pa bezwen pran mikwo a non pou w ap pale an dòt lang la sou chè a. Yon moun ou vizite sèlman, yon moun w al lave pou pase twal mouye pou li, yon moun ou fè yon kit ou pote ba li lakay li ki nan soufrans. Levanjil la kòmanse la wi. Sa e imilite li ye tou wi. Sa e imilite li ye tou wi. Se sa ki ekstrèmeman enpòtan lakay nou. Nou dwe enb, mes bien-aimés dans le Seigneur. Otè la di, l'humilité précède la gloire. Nou vle wè laglwa Bondye k ap jayi nan mitan nou. Men se imilite k pou ba l boustè a. Imilite a l presede glwa la. Se imilite a pou pèmèt ke glwa la alèv nan mitan nou. Se pa espri dògèy la, espri de patipri an. Nou dwe gade tout moun ak menm zye. M pa ka gade w avèk yon zye blan epi m gade lòt sè avèk yon zye wouj. Epi m di m se lidè e epi m di m se pitit Bondye. Epi m di m se frè, epi m di m se sè. E se sa k fè. E se sa k fè, kòm m pa pastè legliz lan. M pa pastè legliz lan. M ta kòmanse ba nou ti koup nou nan chak vè, nou chak nou t ap gon grenn vè nan men nou. Paske lè n vin la, n ap avanse devan, n ap pran l nan menm koup lan. Poutan n pa ini vre, se madigra n ap fè. N ap kòmanse chache ti koup nou, m mete l la pou nou, m di nou chak vin pran nan chak ti koup nou. Paske si n ap vin pran nan yon sèl koup, poutan nou pa, nou kè gonfle dògèy vre. Nou pa gen lanmou nan kè nou, pa gen kominyon vre. Hein? Entèsesè yo ap priye, mes bien-aimés. Gen moun k ap priye, gen moun ki malad nan mitan nou. Men poutan, moun k ap fè sèvis pou Bondye yo, yo pa an eta. Jonas rive yon kote, Jonas di, Mesye, se mwen menm ki dezobeyi Bondye. M pa ka nan bato a. M pa ka nan bato a. Jonas dakò lage tèt li nan lanmè a. Li di, m pa ka nan bato a. M konnen m ògeye vre, m pa ka nan bato a, mesye. M pa ka mete men m nan konsekrasyon. Mesye, m konnen ke m pa bon. M pa ka pran lasèn nan, mesye. M pa ka pran pen an, m pa ka moulen pen an, mesye. Paske moun ki pral pran l la, se madichon m pral ba. Moun ki pral bwè l la, se tiye m ap tiye l. Se maladi m ap lage sou li. M pa kapab, mesye. Pwoblèm nou genyen, nou pè, nou pè, nou pè. Nou pè. Mwen menm, le jou ke m tonbe nan peche, m p ap kenbe mikwo sa. Le jou ke m p ap viv nan konsekrasyon, m p ap kenbe mikwo sa. M ap di, mesye, pa ban m preche la ankò. Paske m pa bon. Men toutotan ke Dye ap fè m gras, fò l ap itilize m pou m kapab pale avè w. Se sa Bondye bezwen maten an, li bezwen nou youn lòt. Li bezwen legliz lan. Li bezwen legliz lan. Li bezwen legliz lan. Li bezwen nou youn lòt, mes bien-aimés. Pou legliz la fè evanjelizasyon. Gen moun ou pa wè nan mitan w la, ou dwe rele l, mande l kote l ye pandan de twa dimanch ou pa wè l. Sa k fè l pa vin legliz lan? Èske se lafwa l abandone? Pawòl la di li pa dwe abandone asanble l. Pa kontante w sèlman vini pou tèt ou. An pasan ke le salut est personnel, non. Sali a pa pèsonèl. Jezi Kris mouri pou tous. Ou resevwa sali, ou sove, ou dwe sove yon lòt. Enben se imilite pou fè sa. Se imilite pou fè sa. Ou dwe desann ou legliz, Asanble Dye Tabènak Ebenezer. Rekonèt erè w. Rekonèt feblès ou. Toutfwa ou pa rekonèt erè w, ou pa rekonèt feblès ou, ou pa rekonèt limit ou, n ap toujou nan sitiyasyon, nan moman difisil. Nou p ap avanse. Fòk nou youn lòt rekonèt feblès nou. Fòk nou youn lòt rekonèt limit nou. Si yon bagay ke m pa konnen, se frè Ronel ki kapab moutre m li, m al kot frè Ronel, m di frè Ronel moutre m li. Se pa paske m leve an dinite, non. Men se li k konnen l. Fò m al kote l, se li k konnen l, mes bien-aimés dans le Seigneur. Fò m al kote l. Si m konnen lalo a, se lakay sè Flò m ka manje l. Madanm mwen pa konn fè l, li fè l pi byen. Mwen menm di cheri, aswè maten an la m ta manje yon lalo, ann al kay sè Flò, ann al manje l kay sè Flò. Bon si se li k konn fè l, se li k konn fè l byen, ki pwoblèm ki genyen? Nou pa ka fè bagay la, nou pa konn fè l byen. Nou fè l, nou fè l, nou fè l, nou fè l jiskaske n gate l. Depi n gate l, moun p ap manje l, moun p ap pran l, moun p ap asepte l non. E ou pa konn gou bouch ou, ou konn gou bouch ou wi. Moun w ap bay li a tou konn gou bouch li. Nou bezwen enb, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou bezwen enb. Paske legliz Bondye a pa ka konsa. Pitit Bondye yo, nou pa ka viv konsa. Nou pa ka viv konsa. Du point auquel nous sommes parvenus. Nou dwe mache de menm pa. Nou pa ka viv konsa, wi. Nou pa ka viv konsa. Nou dwe egzamine lavi nou maten an. Responsab, lidè, prezidan, gwoup òm, gwoup dam, mizisyen, egzamine lavi nou, mesye. Egzamine lavi nou. Otè la di, Père, regarde si je suis sur une mauvaise voie. Conduis-moi sur la voie de l'éternité. Egzamine lavi nou pou nou wè. Pou nou wè byen. Si nou nan imilite. Si gen bagay ke nou ap fè, se pa pati pri ke nou ap fè. Pou nou wè. Bondye ap mezire nou antanke pitit Bondye. Li mezire avèk menm mezi. Kounye a w anndan legliz lan, e deyò a gen fo mamit. E deyò a gen fo mamit, mes bien-aimés. Moun nan ap pran yon ti pwa, l ba ou l nan fo mamit. L ap ba w ti diri an, l ba ou l nan fo mamit. Men, legliz la pa dwe ye sa. Tout sa w ap bay nan fo mamit, ou gen pou fè fas a verite a. Ou gen pou fè fas a reyalite a. Gon kafou w ap prezante, Lesentespri ap di w, stop! Amèn. Lesentespri ap kanpe w. Nan tout sa w ap bay, ou pa dwe bay li nan fo mamit, ou pa dwe bay li a pati pri. A menm mezi a tout moun. Paske Bondye bay Lespri a menm mezi ak tout moun. Se sa k fè legliz la maten an. Ann fè levanjil. Mande Bondye gras ak favè pou nou fè levanjil. Nou vle, nou dwe fè levanjil. Nou dwe grandi. Nou dwe grandi. Nou dwe grandi. Bay moun bò kote w la lamen, di yo nou dwe grandi. Nou dwe grandi. Ebyen, pou nou grandi, se imilite pou fè l. Fòk nou prezante yon bon egzanp pou legliz la. Poukisa? Èske m ap fè dezòd? Poukisa yo pale de lekòl kay mè, lekòl kay pè? Pa rapò a referans yo, pa vre? Hein? Wi, yo di lekòl sa yo, yo renome, pa vre? Referans yo. Bon, ti pitit sa e ti pitit kay mè, ti pitit kay pè. Pa rapò a referans yo, gen bon temwanyaj. Èske w pa konn tande moun k ap bay temwanyaj de legliz Assemblée de Dieu Tabernacle Ebenezer? W pa konn tande sa? Mwen menm antanke lidè, lè l vin jwenn mwen, m mouri wi. M mouri. Nou dwe viv byen, tande mes bien-aimés. Nou dwe viv byen. Prefere m pa bay ofrann legliz ankò, n viv byen. Prefere n pa bay ofrann legliz ankò, n viv byen. Prefere n pa fè sa. Se paske pawòl la di sa. Hein? Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Li pa di, sans la foi, nou p ap agreyab. Non, li di, sans la foi, li enposib. Li enposib. Li enposib. Enben dabò, pou di ou dans la foi, pou viv dans l'humilité, fòk ou renmen. Bondye kapab beni nou. Klape men, klape men. Antanke sèvitè a t ap pale, nou kwè ke jwenn.